Konsa w te mande m prete kòb mwen an, tchika de misye, mesye. M chita pou kò m pa ta renmen pou fè sa bay san kò non. Sa m ap di w la, e bòs la. Ou konnen fòk misye al fè bòs la pa gen kòb. Yo, fò mete m la pou m veye w, bòs la, m p ap kite w vin sòlda vin tonbe la. Yo men, tande w ap di, nèg la gen dyab men. Bal mennen w ka yon bòkò. Wi. Yo, m tcheke la, men misyon m genyen la, men. Materyèl la m te gen bezwen prete. Epi tcheke m gen kòb menn. Ah bon, ou konnen nèg a kòb m ye. Mwen sa Richie. Ya man, ban m di w, wè m kòman bagay la ye. Yo, yo, kanpe la, kanpe la. An koripsyon ke m ye kòb. Konnen, ah, monchè, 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 sa w gen w cho konsa, sa w gen w anlè konsa. Ya mwen di w. Kòb mwen. Ah, m konnen kòb wi, men ou konnen m bon, ou konnen m gen kòb epi. Pale non men, pale. Monchè, yon ti ledi m renmen, m tèlman renmen ti ledi a, men gen yon ti vagabon men ki renmen ansanm avè l k ap ban m pwoblèm men, ki enpeche m renmen avè fanm nan men. Materyèl la m te bezwen prete men pou m ta ranpli misyon an men, m ta fè tèt a misye men, m ta jwenn lapè avè misye men paske fanm nan. Yo, te m bezwen zam, ou gen lajan G, ou gen lajan anpil. Yo, kòb mwen ye menn. Zam mwen e fanm mwen G. Bon, m ka konprann zam ou se fanm ou, men gen yon misyon m bezwen ranpli men. Yo, depi w gen lajan, met lajan deyò, m pral misyon an pou ou menn. Bon, di m non, konbyen kòb w ap pran, konbyen kòb ou ka fè sa pou mwen? Yo, ou konnen bagay sa, anpil lajan, bagay zam mwen, m pa rale l pou granmesi, depi m rale l ou konn se misyon an, depi w vin la ou konnen m ka fè l. Men menm si w tande se ou ki bòs, depi m ba w misyon ou pa fè l pou mwen, w ap pase anba men m tou wi. Kaka mesye ap ban m presyon mesye. M pa ba w presyon non, m ba w li jan l ye a wi. Shit! Frè tchou. Lajan se san wi. Yo wè tchou, ban m ti kaka m kòb w la menm fè ti pousyè moun ou nan. Dayè m ka di w m pa bezwen misyon w nan ankò menm. Oh, paske se mwen k bezwen kounya w monte sou mwen men lajan m wi menn. Konnen sa k mwen an menn. Ok menn, m ap voye mete sou akawont ou menn epi tout bagay ap ok menn. M ap voye foto a ba ou, w ap wè blòdè a menn. Yo. Ti vakabon sal la menn. W ap fè l sa, w ap fè transfè kòb la pou mwen tande. Ya, m ap mete sou akawont ou menn. Wè la, li k ban wè lè sa misyon sa fin fèt. Ou pap met plis non. Lè misyon an fini m ap fin peye w Richie. Tchou wè, bal ti mwayen sa w gen an devan. Yes. Hello, si rès kòb mwen an pa lèse menm, konn sa k ap rive? Depi misyon akonpli, lajan ap akonpli. Konnen m ap ba w li an wòl de tichè. Depi w vin la ou konnen sa m ka bay. M ap pran ti piti a ba ou. Epi ga. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Yo non tchou, mwen m la, m ap bwè ti gwòg mwen toujou tchou. Pa gen pwoblèm. Pa gen tchou non men. Yo patnè men mafya misyon la, ou tande misyon an, ou tande misyon jan ap fèt li. Si m pa ta di bòs la sa, sa w panse menm? Yo, m panse imedyatman misye deja konn kiyès nou ye deja menm. Paske nou konnen misye, li mèt ta mawon menm, nenpòt kote misye, m panse n ap jwenn misye kanmenm. Men fò n di bòs la sa menm. Ya, n ap pale. Yo, wè, ban m di w yon pawòl. Ti kòb sa pa pase, bòs la pa sipoze konn ti bagay sa menm. Se pa sa e misyon nou menm. Sa se misyon nou pou l te ye menm, fò nou fè ti pale nou nan lari menm. Bòs la pa konn rantre an nou non. Monchè, sa antre nou de. Si bòs la voye nou nan misyon menm kòb yo pa ban nou fonksyone nou tou. Sa menm. Ya. Se pa ti vakabon ale la menm. Fè ti kòb sa menm. ka rekonèt ou, se pitit mwen m rekonèt, kite m pale ak pitit fi mwen. Jenny, esplike m de ou menm menm. Poukisa manmi? Manmi sa se Fledji, se li menm depi l ap pale w de li. Kiyès ki Fledji a? Sa k te Fledji a? Di m non. Esplike m byen. Manmi, ti patnè m te di w m te renmen an ki Ti patnè w te di w te renmen an? An sa vle di tout chita w pa ka chita nan kay la pou manje, ou pa ka kanpe, ou pa ka chita, ou pa ka nan kay la, ou pa ka fè B, ou pa ka fè C nan kay la. Lè w nan lari a la se bagay sa w ap regle? Di m non. Esplike m de ou byen, pale m de ou. Èske w wè w pou premye deja w ap vin prezante m Fledji, Fledji, kisa k te Fledji sa? Men manmi m renmen l. Ou renmen l? Ou ap wè pou renmen deja? Ou pa wont, ou pa krent ou pran Fledji vin reprezante nan boul figi m la? Ebyen poukisa manman m pa ka vin avè l si m renmen l? Ah, anben kote w sot avè l la? Kote w sot avè l la pou w ap tounen menm kote avè l la, mwen m p ap reskonsab li, m p ap asèpte ni ou menm ni li menm. Si w wè sa. Manmi, li pa antre? Kòm. Non, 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 pa gen antre. Pa gen antre. Kòm ou poko abitye avè m, ou pa sipoze trete m. M pa janm bezwen abitye avè w non, m poko abitye avè w e m p ap janm abitye avè w tou. Kisa w t ap vann m abitye avè w la? Men manmi, M pa bezwen. Kilè m te manman w? Kilè m te manman w? Kilè m te fè w? Di m non. Manman, silvouplè konprann mwen. Kisa, nan kisa m ap bay konprann ou an? Nan kisa? Ak kisa m pral konprann ou an? Di m non. Kiyès ki Fledji a? Kote w sot ak Fledji sa? Hein? Manman ede m. Kisa w wè nan Fledji sa? Men li, men li, men kanpe, men kanpe di bout li. Kisa w wè nan li w renmen w ap mouri pou li a? Di m non. Manman m renmen l, se sa m wè nan li. M pa dakò, m pa dakò, ou poko prè pou gen mennaj, ou poko prè. Non, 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 ou poko prè. Kote w te sot avè l la ou pral avè l. On avè l, tousuit, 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 tousuit. Di m kisa w fè. Kote sa w ye, swa w rete, oubyen ou ale. Jenny pase w antre ban m Jenny. Ey mesye pa fèm sa, e pa lage pa kenbe men pitit mwen, e pa fèm bay pou sa, m rale men pitit mwen kounya ou ap vin kenbe, kisa w vle, ou vle mande m batay pou pitit mwen an, lè m tap pouse l la ou te la, èske ou te la lè m tap fè l la? Ou te la? Manmi poukisa w oblije fè sa? Ey, e pa ke m si w te chache kote mete kò kite m regle jèn nonm nan. Èske ou gen laj moun nan pale ak jèn nonm deja, mwen menm ki ka pale ak jèn nonm? E, e, pale m de ou menm nan ou menm nan, e pa w kenbe la toujou. Di m non, kisa w bezwen? W ap bat mwen? Ou mèt tann mwen la, m ap bay fè w konn kiyès ki mwen nan. Manmi non! Mesye gad kote m manke mouri mesye. Mwen tout Jenny ap di mesye manman li pa dakò mesye m konn se yon bagay ki mesye. Bon. Oh, Aguila zanmi pam. Sa k pase misye la? Li pa ma vent men. Oh, m ap ba w respè, w ap fè kaka men. Sa k pase? Lè sot fimen wi men pase a vizaj la w konn banm non papa. Bon fè ah monchè travay men. An pasan kote DG? Bagay wap jere ou sèl ou men. Nou 3 zanmi men map chèche yon bagay sa k pase? Kounya w pa gen tan pou pale avè m ankò papa? Ok. Sa enpòtan. Kèt men. Ka fè zanmi ayisyen konfyans. Pou jan m avè misye alèz mesye adje. Mesye, lòm inosan vre mesye. A pou li li panse mwen menm avè l nou toujou zanmi mesye. E si l konnen sa m te pare pou li, menm pale li pa t ap kanpe pale ansanm avè m. Ale vre pou li ta oze sa li. Bòs la mete misyon, big man, bòs la mete misyon, wi, man. Li voye de sòlda nan misyon, man. Sòlda yo pa rantre, man. Si sòlda yo mouri, di yo mouri, man. Yo, man, si yo jwenn sòlda yo, man. Sa mete anpil cho la, Ayiti. Cho pakèt la, man. Lari fò gen kontwòl lari a, wi, sa m ap di w la, ay polis. Shit, gad kaka misye, mesye. Yo, G, sa w ap fè konsa tjou, man? Yo, mafya rete mafya, se vre, man. Yo, sa w ap fè konsa, ou trèt, man. Ou trèt baz la, G, men ou vwe nou. Kot lòt sòlda, big man? Kot lòt sòlda? Kot lòt sòlda, G? Yo, se mwen ki esplike w sa k pase a, man. Ok, paske w pa t la e mwen k te la, man, ok? Sa k pase a, frè m, misyon an mal pase, man, ou konprann? Misyon an mal pase. Paske m pa t panse si misye te gen bagay sou li, men nou annik rive sou misye, men pou nou fè sa n ap fè a, epi. Wè, G, wè sa w ap rakonte m lan, frè? Pa mwen pou rakonte l, tann jwenn bòs la pou rakonte bòs la pito. Yo. Wè sa m ap di w la, wi. Rezon fè m pa rakonte bòs la, men se pa. E rezon m pa esplike bòs la sa, men m oblije, yo konnen m wont, men nou konprann, paske yon misyon pa ka pran konsa, yon bon misyon konsa, men epi pa fè fay ladan l. Yo, se vre, men, wè, aksyon sa, men. Fò al kote bòs la, men. Fò pale ak bòs la, men. Ya, m ap rive sou bòs la. Fò pale ak mesye bòs la, men, paske. Mafya, men. Jan sa ye, men, kit m mouri, men, kit m mouri ou pa, men. Se mwen bòs la mete cho itchou. Sa mete m cho, men, ap di ba l de sòlda. Bon, m pa t voye sòlda lè nou te nan misyon, m pa t la. Èske m ap di nou, itchou? Wè, itchou, wè, itchou. Wè misyon sa? Piga w, men, fò w antre nan baz jodi a, men. Wè sa m ap di w la, fò w antre nan baz jodi a, men. Mafya, men, fò gen kran, men. Ou konn jan sa ye, men. Yo, kot zam ou, tchou? Yo, m kite l lakay, men. Ou konnen mwen, m machin nan lari, men, paske m pa ka, si polis mwen kote machin nan lari a, men, m kite l lakay. Yo, yo, fò w antre nan baz jodi a, men. Yo, e ki kòl sa vye, m ap antre nan baz, men. M ap rive pou w. N ale, tchou. W ap pito mache dèyè m, non, men, paske w gen yon san trèt, men. Paske w pa gen sòlda la, men yo mache devan, men, m al nan bòs la, tande, tchou. Kot misyon an? M ap pale avè w, bòs la, mèt poze. Frape misye non, bòs la, misye. Kalme w, kalme w. M ap pale avè w, bòs la, paske se mwen ki di, se mwen ki te nan misyon, pa vre? Se vre, bòs la, se vre, m nan misyon, pa vre? Poukisa w pa t esplike m pou kiyès moun nan, ki jan de moun nan te ye? M annik parèt sou, m annik wè moun nan m parèt sou li, epi lè m gade, m annik bwake sou li, epi lè m rive, m annik pa wè l, li disparèt sou mwen. Kòman w pa wè l la menn? Shit, men sa misye ap di m la? Si te esplike m pa t ap rive sou misye konsa menm. Timoun fèb sa ou pa pou voye m nan misyon bòs la. M la pou voye m nan misyon pito bòs la. Yo! Kisa w fè a misyon m nan la menn? Non bòs la m p ap ba w manti bòs la. Ou ka pa konnen sa m ap di w la se vre. Men m ap priye, m priye w an gras. Lè w ap fè yon lòt misyon ankò, akonpanye m oubyen ou ka mete lòt la akonpanye m. Shit man! W ap wè reyalite a paske w ka pa kwè m. Se bon bòs la. Sa w ap fè? Sa w ap fè elimine m? M pa fè pa konn bay manti bòs la. M kwè pou gè a wi, depi l trèt m touye m tou elimine l la. Non, non, non. Sa w vle m fè avè w la? Ok bòs la. M vle ba w yon dènye chans. M panse fwa sa a, misye p ap fayi ankò. Li p ap fayi. Li p ap fayi. Bòs la, e kote m rayi la, ban m fè l yon sèl fwa m ap fè l la. Bon bòs la, mwen, kisa m ye misyon, misyon m pa. Wè la. Wè la. Pèp la bouch ou la. Wè la. Wè la, ou gon dènye misyon w pral fè. Nan dènye misyon sa depi w echwe, touye li. Men bòs la ban m di w avan tou m pa gen pwoblèm fè misyon an m ap di w. Ou deja konnen, avan w voye m nan yon misyon konnen moun nan li menm li gen grenn nan mouda l li menm, mwen m pa gen anyen sou mwen. Ou konprann sa m vle di w la? Ki kaka m te di a bandi yo vin pa nou pa gen grenn sou a. Yo, sa ka rive m rive sou moun nan men depi moun nan li disparèt men mwen menm sa m gen sou moun nan. E zam nou gen nan moun nan, e zam nou gen nan moun nan di. Kote m ap wè l m sere l menm, lè m wè l gen zam, kote m ap wè l menm. Yo, kot zam nan? O kot zam nan? Sa yo fè di mwen pran zam nan ou te ban mwen an. Kot zam nan men? Mwen pran l bòs la. Shit man! M pa t ka fè anyen nan jwa sa. Sa w vle m fè avè w la kounya? Yon dènye chans. Bòs la wè sa kaka, wè chak zam ou bay bòs li men bay sòlda, sòlda bay fè kado bay. Bòs la sa w ap fè men bòs la? Di m non bòs la. Yo fò poze w bò. Gade yon kaka. Poze w frè. Fè la. Ya ou bòs la menm. Fè la. Wè la, gon dènye misyon w pral fè pou mwen. Nan dènye misyon sa depi w echwe misyon an, tou egzekite. Gen yon sèl bagay m ap mande w, monchè. Lè ke m pral fè misyon sa, fòk misye akonpanye m. Ou pa gen lòd pou pase m. W ap pase lòd, misye frekan, sòlda frekan. Mwen pa frekan bòs la, jis pou ka gen yon prèv. Desann zam nan. Yo, deplase devan m nan tande bòs. Lach. Yo pa la vòt tou. Shit, m pa konn sa k ap pase nan baz la konsa non menn. Se sa. Fò jere sa, bòs. Wi, fò jere sa, bòs la. Avan m voye w fè yon misyon, men misyon echwe. Misyon? Non, sa pa echwe misyon m nan menm. Paske misye gen dyab sou li. Konnen mwen m pa janm rate misyon m non. Ki dyab w ap pale la menm? Ki afè dyab sa? Bay sa fò m jere li menm. Bòs la fò mete bagay sou nou, bòs la wè sa k pase isi a. Avan yon sòlda m tonbe. Men kounya m voye fè de misyon tou lè de echwe menn. Sòlda, anpil sòlda la. Fò met yo deyò, bòs la.